frè sè m yo, lapè Bondye avèk ou menm. Lapè Bondye avè w. Ann nou kriye beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Ala ou gran Seyè. Ala ou gran Seyè. Ann nou bat yon bèl bwavo pou Seyè a, frè m ak sè m yo. Si w la, si w pa lopital, bat yon bèl bwavo pou Seyè a. Si w gen soulye, vi toujou, bat yon bèl bwavo. Si w menm de wou, moun ap di bonjou, moun ap salye w jodi a, se pou di beni swa. Mwen di Bondye mèsi dèske li ban m opòtinite maten an pou m kapab twouve m pami ou kòm pòtpawòl. Se yon privilèj, se yon gras. Lè m di w se yon privilèj, wi se yon privilèj. Mwen wè k ap pale avè w la maten an, se nèg andeyò m ye, nèg Pilat. Lè m di w nèg Pilat, pa mete nan tèt w se nèg nan bouk Pilat, nèg mòn. Lè m rive nan bouk la, fò m mache twazèdtan pou m rive kote m soti a. Ou wè, yon nèg ki soti lwen konsa pa ka gen mikwo nan men kounye a la, pa vre? Se gras a Bondye ki fè mwen la maten an pou m kapab pale avèk ou menm. Si se pa t Bondye, paske jan gen nèg ki gen konesans, ki gen gwo repitasyon, ki genyen gwo savwa, ki gen gwo pozisyon sosyal, ou kwè se vye mwen Bondye te ka pran kòm pòtpawòl maten an? Ann nou bat yon bwavo ankò pou Seyè a, frè m ak sè m yo. E m vle pwofite sa kounye a la pou m di chak moun k ap tande m la, chak moun ki nan legliz sa, si w wè w gen gwo posiblite pou w fè yon bagay pou Bondye, pa fè enteresan, se yon gras. Pa kite yo fòse w sèvi Bondye tande. E m ap di w yon lòt ti bagay, ou pa bezwen yo fòse w paske se ou ki dwe Bondye, Bondye pa dwe w. Bondye pa dwe w. Nou remèsye Bondye pou privilèj sa. Nou remèsye pastè Wilner e avèk ekip li ki te asèpte pou te fè chwa de nou kòm predikatè nan okazyon espesyal sa. E nou remèsye ou menm tou pou ti tan w ap bay pran pou tande kisa Bondye pral di w maten an. Men w ap eskize m wi. Premyèman, lè m pa abitye preche nan legliz, se pou la premyè fwa m ay preche legliz la, m pa konnen si y ap ban m preche ankò, m preche twazèdtan. Sa vle di nou la pou twazèdtan. Dayè, mikwo a se mwen genyen kounye a la, m la pou twazè de tan. M salye zanmi m pastè Joanel, m felisite w pastè Joanel pou gwo travay w ap fè nan sektè a, pou kapab se jounalis sektè a, tout kote ki genyen yon evènman, yon aktivite, fò pastè Joanel ou la. Twazyèm dimanch mwa jiyè, m ap tann ou nan Nouvèl Jerizalèm. Amèn. M salye tout lòt zanmi pastè, kòlèg pastè yo ki la. An nou rapidman ouvri Bib nou nan de grenn vèsè. Premye vèsè n apral li avèk ou menm se yon vèsè m konnen tout moun legliz konnen, se nan Galat 6 vèsè 7. Galat 6 vèsè 7, li di konsa, Galat 6, le vèsè 7, Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. E dezyèm vèsè a, se nan 2 Korentyen chapitre 9, le verset 7, le verset 6. Sachez-le bien, celui qui sème peu moissonnera peu, celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. E tèm aktivite a menm se Ayant les yeux fixés sur Jésus, le chef de la consommation de la foi. Ann kenbe je nou kole sou Jezi, se nan li konfyans nou soti. Mwen vle pwofite de okazyon sa pou m remèsye man pastè Onè pou tout gwo sèvis li abitye rann mwen e nan lopital Milo. Pandan plizyè okazyon, toujou gen moun ki lopital Milo. M sonje m te fè anviwon 2 mwa lopital Milo avè madanm mwen ki te malad. Man pastè a te kanpe avèk mwen tankou s on manm nan fanmi. Mèsi man pas. Frè m ak sè m yo, m swete ke ou soti jodi a avèk yon benediksyon. Èske w dakò sa? Amèn. M pa vle pèsòn moun ale la san w pa beni. Gen yon remak m fè anndan legliz, legliz gen anpil moun, anpil moun ap travay, anpil moun ap degaje, men legliz toujou rete pòv. Sa k fè sa, si konnen, n ap bay bò sekrè a jodi a. N ap prale. M ta renmen ke w dispoze pou w pale avè m, pou w preche avè m. Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Se la n ap chita avè w. E ti jwèt mwen avè w n ap fè jodi a kòm sijè a, n ap di sa w simen, se li w rekòlte. Amèn. Ann repete sa avè m, sa w simen, se li w rekòlte. Di yon moun sa pou mwen silvouplè. Gade yon moun nan je pou di sa. Sa w simen, se li w. Gade yon dezyèm moun pou di sa. Sa w simen, se li w rekòlte. Vwazen ou pa di yon moun anyen, ou pa ede m preche. Se chak moun. Chèche yon twazyèm moun pou bay mesaj la pou mwen. Sa w simen, se li w rekòlte. Bon, an nou fè yon ti jwèt menm. Fè yon ti leve kote w ye a, al chèche yon moun pi lwen pou bay mesaj sa pou di, sa w simen, se li w rekòlte. M ta renmen lè w rive lakay ou, gon moun ki pa t la jodi a, rele nan telefòn, kisa w ap di pou mwen? Sa w simen, se li w rekòlte. Dakò. Tout moun ou rankontre jodi a, pandan semèn nan, ou gon ti mesaj pou bay. Kisa w ap di menm? Sa w simen, se li w rekòlte. Trè byen. Sa w simen, se li w ap rekòlte. Frè m ak sè m yo, nan Bib la, jodi a n ap pran yon ti mesaj trè pratik avan pou konprann sa m ap di a. N ap pran nan agrikilti, nan fè jaden. Pa gen moun la k pa konn sa k rele jaden, ni fè jaden, kòman jaden fèt. Mentnan, anpil nan nou la se moun andeyò nou ye, anpil nan nou la te konn travay latè menm jan avèk mwen, men fwi jaden ki la, menm si yo piti anpil. Pou moun ki la, li te ka sipoze plis. Sa w simen, se li w rekòlte. Nan Bib la, yo aprann nou ke anpil sèvitè de Dye nan Bib la, se te kiltivatè yo te ye, yo te konn travay latè. Abraram te konn travay latè, anpil lòt moun te konn travay latè. E Jezi Kris nan Matye 13, wè li te ba w la parabole du semeur, plizyè lòt kote, li ba w parabòl moun ki travay latè. Izaak te konn travay latè. E anpil nan nou ki la a, ann konsidere tèt nou kòm yon semè, kòm yon moun k ap simen. Paske Bib la di, sa yon moun simen, se li va rekòlte. Daprè Labib, nou tout ki la se dè semè ke nou ye. E si w pa, pandan se semè ke w ye, se mwasonè ke w ye tou, ou gen pou rekòlte. Nou tout, nou gen pou nou simen, nou tout nou gen pou nou rekòlte. Men, ban m tou di w sa, pa twonpe tèt w, sa w simen, se li w ap rekòlte. E n ap pataje twa ti verite avè w. Premye verite a, premye leson, premye reyalite nan sa nou di a, li di konsa, La semence et la récolte sont de même espèce, de même nature. N ap esplike sa nou di a. Dezyèm reyalite a, la semence et la récolte sont différentes au niveau de la quantité. E twazyèm reyalite n ap pataje avèk ou menm, la semence et la récolte ne se font pas au même moment. Se la n ap chita avè w. Pa bliye, ti jwèt la kòman li di? Sa w simen. Premye reyalite a di, la semence et la récolte sont de même espèce, de même nature. Semans lan, sa w simen an, avèk sa w ap rekòlte a, se menm bagay. Ann al gade nan reyalite nou. Pa gen anyen ki nouvo ladan. Menm si w fè grefaj, mesye agwonòm yo konnen sa m ap di la, moun ki espesyalis nan agrikilti, yo konnen ke si w simen mayi, kisa w ap rekòlte? Si w plante pitimi, kisa w ap rekòlte? Epa nou pa reponn. Si nou pa vle preche avè m, pastè Olnè vin pran mikwo a. Paske m te mande w fò w preche avè m. Donk, si w simen patat, kisa w ap rekòlte? Si w simen pwa, kisa w ap rekòlte? Oke. Si w fè mal, kisa w ap rekòlte? Si w fè byen, kisa w ap rekòlte? Si w ba moun lè w genyen e lè w pa genyen, sa k ap rive? Y ap ba w tou. Ou pale moun mal jodi a, y ap pale w mal demen. Demen kanmenm. Ou fè byen ak moun jodi a, demen y ap fè byen avè w kanmenm. Kanmenm. Paske sa w simen, se li w rekòlte. Ou plante diri, w ap rekòlte diri. Mwen sou syans la, teknoloji a, li devlope anpil. Ou poko janm tande yon moun simen patat oubyen plante diri, li rekòlte pwa. Ou wè sa deja? Non. Ou pa janm wè yon moun plante bannann, pi li rekòlte yanm. Ou wè sa deja? Non. Sa w simen, se li w ap rekòlte. Daprè pawòl Bondye, nou tout se semè, nou tout se bwasonè. Nou apele pou seme, nou apele pou rekòlte. Men pa bliye frè m ak sè m yo, sa w plante, sa w simen, se li w ap rekòlte. Se sa k fè, lè yon kretyen legliz, se pou w fè byen pou w rekòlte kisa? Lè w fè mal, kisa w rekòlte? Lè w fè byen, kisa w rekòlte? Gen anpil moun legliz k ap gade moun sou kote epi yo ta renmen moun gade yo byen. Jamè! Ou pale moun mal jodi a, demen y ap pale w mal kanmenm. Ou se lougawou anndan legliz k ap manje pitit moun, yon jou y ap manje pitit w kanmenm. Se la loi de la nature, sa w simen se li ou re. Ou pale pitit fi moun jodi a, demen si Dye ve, ou mèt tann y ap pale pitit w mal kanmenm. Ou fè moun kriye jodi a, ou mèt al chita tann, demen gen yon moun k ap fè w kriye kanmenm. Paske sa w simen, se li ou rekòlte. Ou blofe pitit moun jodi a, demen si Dye ve, y ap blofe pitit w kanmenm. Enben, ann ale non. Ou vòlè ofrann Bondye jodi a, demen si Dye vle w ap peye konsekans lan kanmenm. Kòman w peye konsekans lè w vòlè ofrann Bondye? Ah. Si l ale nou va di a kanmenm. Gade ban m di w yon ti bagay. Gen anpil moun ki la, pèmèt mwen ekspresyon an, se vòlò nou ye. E m ap montre w se vòlò w ye. E lè w vòlè ofrann Bondye, w ap peye l kanmenm. Kòman w peye l? Ou peye l lopital. Ou tande? Genyen de tip dofrann. Gen sa yo rele lèzofrann obligatwa, gen sa yo rele lèzofrann volontè. Nan ofrann obligatwa a, li gen de tip ladan. Premye tip ofrann obligatwa ki genyen, li rele lè premis. Kisa k premis lan? Premye sa w genyen. Mwen vle w konprann byen, yon moun k al travay, se kretyen w ye, w al yon djòb pou la premyè fwa, premye chèk la pou kiyès li ye? Pou Bondye. Ah bon, bagay la gate. Depi ou wè ou t ay nan yon djòb, premye chèk ou resevwa a nan djòb la, i pa pou ou, se pou Letènèl li ye, i rele premis. Nan Legliz Batis Nouvèl Jerizalèm, m aprann moun yo premye mwa nan ane a, yo pou yo bay li kòm premis. Tout moun konnen sa. Si yon moun chwazi pa bay li, li konnen. Men yo konnen premye mwa nan ane a, se pou Letènèl li ye. Enben, premye chèk ou resevwa nan travay ke w ale a, èske se lajan w li ye? Pou kiyès li ye? Kòman chèk sa rele? Premis. M al fè yon jaden la, premye rekòt jaden an oubyen premye bannann yo m resevwa a, se pa pou mwen li ye, se pou Letènèl, li rele premis. M gen yon bèf la, premye pitit bèf la fè, li pa pou mwen, li rele kòman? Premis, paske se pou Letènèl. Kounye a, ban m poze w kesyon. Konbyen nan nou la a ki sonje nan travay li te ye a, premye djòb la, premye chèk la, li te pote bay Letènèl? Ou p ap reponn paske ou pa t bay li vre. Men ki kòm ou rele tèt ou lè sa, ou vòlè premis Letènèl. Ou dwe Letènèl yon premis. Premis lan li obligatwa. Dezyèm ofrann ki obligatwa, li rele ladim. Men kote moun yo vòlè ankò. Dim nan kisa l ye? Se dizyèm pati nan sa w genyen. Yon moun sot touche 1000 dola la, Letènèl genyen 100 dola. Ou touche 2000 dola, Letènèl genyen 200 dola. Ou touche 5000 dola, Letènèl genyen 500 dola. Dim. An nou pale frè m ak sè m yo, èske w sonje w bay Letènèl dim yo? Ah, bagay la makawon, men nou fè silans. E si m te gen tan la, m ta pral poze chak moun grenn pa grenn kesyon sa a pou m di w èske ou sonje w bay dim regilyèman? Pa le sèl fèt ke, pa le sèl fèt ke gen legliz, yo bay anvlòp dim, yo pa ekri non moun, yo pa idantifye moun, eksetera, moun nan fin touche voun kòbay pou fè moun wè i pran on 100 dola, i mete nan anvlòp la kòm dim. Malediksyon ap prale sou ou. Lè w konpòte konsa, kòm ou rele tèt ou vòlò. Sa vle di gen de kote wè w vòlò deja. Ki premye kote w wè se yon vòlò w ye? Nan premis. Paske nou pa bay premis. Dezyèm kote nou vòlè Letènèl, ki kote l ye? Nan ladim. Pifò kretyen legliz, m jwenn kèk grenn moun wi ki bay ladim laverite. Men pifò moun legliz pa bay dim jan yo te dwe bay dim. E lè w pa bay dim nan jan ou te dwe bay dim nan, ou mèt konsidere ou s on moun ki vòlè Letènèl, w ap peye sa kanmenm. Paske prensip la di, sa w simen, se li ou rekòlte. Ou bay on ti kras ofrann, w ap rekòlte gwo ofrann. Ou bay gwo, ou bay on ti kras ofrann, w ap resevwa yon ti kras ofrann. Ou bay anpil ofrann, w ap rekòlte anpil. Ban m ba w ti sekrè ki gen nan bay. Si w te konnen avantaj ki genyen nan bay, nou pa t ap kite moun fòse w bay. M ap bay ba w Gen de fwa Bondye pran w nan pyèj ou pran ladan. Gen de fwa w ka rete konsa, ou gon pwoblèm pou 1000 dola. Letènèl bezwen ede w avè pwoblèm nan, ou konn konbyen kòb li voye ba w? 1000 dola won kon boul. Ou wè ki pyèj ki ladan la? Konbyen kòb ou dwe? 1000 dola. Konbyen kòb Letènèl voye ba w? Ò, daprè prensip la, lè 1000 dola rantre. Sa w te retire dim nan. Gen de fason pyèj Letènèl pou wi, gon lòt magogo k ap vini aprè, men li voye 1000 dola ba w, paske li wè w gen pwoblèm 1000 dola, pi li wè si se yon moun ki fidèl nan bay dim. Mentnan lè w pa bay dim nan nan 1000 dola, rès kòb ki t ape vini yo, yo pa vini, paske w chich anvè Letènèl. Gen de fwa nou pran pòz nou gen lespri devan Bondye epi se egare nou egare. Egare. Se sa k fè moun ki simen ti kras anndan legliz, w ap resevwa ti kras. E moun ki simen anpil, w ap rekòlte anpil. Paske sa w fè, se li w wè, sa w simen, se li w ap rekòlte. Dezyèm reyalite a, ki sa l di? La semence et la récolte ne donnent pas la même quantité. Sa w simen an avèk sa w ap rekòlte a, yo pa menm kantite. Lè w plante yon grenn pwa, ou rekòlte.